ap di m? Ak kiyès ou pral kite a? M ap kite a chilè m. Ebyen e chilè m renmen mwen menm. Dat vakabon sa te kite devan pòt lakay mwen plis ke 3 mwa li pa janm met pye l la. Kounya pou jounen jodi a pou pral vin fè figi w byen chèch. Manman, li sou mande m maryaj. Aprè m pa bezwen konnen si l bon, si l pa bon. Se pou ou l bon mwen menm nèg sa ou konnen mwen menm nèg sa, mwen menm chen m pa chase ak chat li m pa renmen nèg nèg ou ak rele ak jelèm nan. Ak kisa ak jelèm ak jelòm m pa konnen kòman l rele a. E ou menm lwil cho, ou jwenn 6 galon dlo. Sa fè 7 galon dlo. Kouman m fè rapid la? Ah se sa lap mache vre. Bon mwen m lache 2 fwa nan 2 segond, bon mwen menm depi m jwenn li patnè, nan 4 segond pap fè jounen an map bat li. Sa w gen a Jelèm menm manman? Sa w gen a Jelèm? A Jelèm pa yon move gason jan w panse a non. Paske swen map swen nan mache kafou menm. Non, misye fè li m mache twòp plis m fè m mache. Paske non, m mache paske misye pa ka vann lwil cho kredi paske lwil cho vye moun li ye. Vye moun. Non, m pap kite non. Mwen ta kraze l m pap kite l. M pap kite l mwen menm. Oh non m pap kapab cheri, m pap kapab, m pap kapab, non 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 m pap ka ba ou l. M pap ka ba ou l, Li cho sa w ap mache fè wi. Tout moun bò isi a, tout moun konnen w ap mache ba ou l kredi. M pa renmen sa Vwazin, m pa renmen sa. Lage l li cho, lage l m pap ka ba ou l. W ap bat mwen? Anben kounya fò w bat mwen pou nèg ou a. Manman, m di w yon bagay. Fò w bat mwen pou nèg ou a wi. Ki jan fè m pa ka marye a Lwicho? Sa Lwicho genyen? Lwicho pa yon bon moun, ou pa ka marye avè l. Sa l ye, l vòlè? E ou pap marye avè l. Èske w tande l vòlè? Lwicho, fò e sou fiyèl mwen pou ta pase sa. Jan l ye, jan l ye manman m ap marye a Lwicho. Li te yon chapo ki gen flè ladan l, konsa misye te ye wi. An e pa lòt moun ke Lucho k vin la non. Bon Lucho dwe manm dechaj vin achte kredi ankò men misye sanwont menn. Misye achte nan menm li pa peyem, li dwe manm li pa peyem epi li gen kè vin achte nan mwen ankò. Wi, banm di yon bagay. Eh eh mwen marye a Lucho non. Ok, m pa lwen. Mande al an afè a Lucho. Alina l ap kite w, l ap kite w nèt. Nèg sa pa jwe. Li pa jwe. M pa yon moun konsa, m pa yon moun konsa. Dayè depi m pa gen 1 an depi m wè mesye sa, m vin tande vaka m vin tande Lucho kote l pase gade kraze plat. Wi, m te konn pale de sa wi bro. Lucho pral marye frè m. Oh! E nan moman sa pou tou jwenn kòb wa tande m. Lucho pral marye oh! Pran kòlèt mwen. Manman banm kalòt manman. Wi m baw kalòt, wi m baw kalòt pou vye bagay ou a, pou vye lwil cho la m tande w prèt pou bat mwen nan vye kay la. M bezwen pa vle a Lou ankò, m ap marye a Lucho kanmenm wi. E pa la non. Timoun tankou Queen pou l ap vann gason kredi granmaten sa a. Lucho a vòlè twòp. Men yon zèkè pitit Magali, ou pa gen lespri ditou, ou konn Lucho sa, li mache menm la anfas wap rete la. Li vin achte 1025 goud nan menm la, gason 25 goud galon depi kote 1000 goud nan menm bagay la klonnen nan tout zòn nan la, epi ou vin ou vin vann li la. Mwen ki pou sa oh mesye non mwen tande m tande pale de li. M pase kot lepè a maten an m rele Lucho pran fich li wi. Wi menm, Lucho pran fich lepè a wi. Maten an menm, misye pran fich la menm tande lal touche menm. Lal touche kòb lepè a menm. Misye map veye la wi frèm. Anben sa wap fè la? Kòman Ajelè? Ah bon son moun ki egri la, wè manmanw, m te ba manmanw san li te ka pa fè met djòl manmanw, manmanw son frekan li ye. Gade Ajelè, se pou tèt manmanw, paske manmanw son soumoun. Non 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 manmanw son frekan, m pa konprann. Monchè, son ti kredi m pral fè nan men 2 medam tande kap vann fritay anba a la. Mwen kot kòb la pou pita. Mwen al fèl anlè a menn, al fèl anlè a. Mwen al chèche lwil kote Lucho ye a pou m vin mouche. Sa pa ka biten misye biten nan sektè sa la non papa. Li di al gentan konnen sektè sa pa konn. Frè, sa k gen menn? Papa yo! Kot tenis mwen an menn? Kou pou kou.